site plis, poukisa gen dòt senatè ki t ap vwayaje tou? Paske genyen yon sòt de patoloji, yon sòt de maladi sèjousi pou nou wè si yo ka elimine senatè Cantave. Men m kwè ke sa li p ap pase. Paske Kalmira Cantave, mwen gon pase, mwen gon istwa, mwen gon non. Mwen konstwi non m pandan 56 an. Men on grenn maten pandan dènye mwa, mwa desanm sèlman m rete kòm prezidan e kòm senatè. Epi pou senatè Cantave ta antre, se nan mwa sa a depi 56 an, se nan dènye mwa sa a kòm prezidan, m ta antre nan stil de bagay konsa. Mwen panse ke moun sa yo twonpe yo. M ap di ke li ekstrèmeman enpòtan pou nou di ke akote de sa, genyen per diem nan ke administrasyon regle tou pou senatè a, oubyen pou prezidan k ap pati a. Se kòb sa sèlman ke senatè a oubyen prezidan an gen nan men l lè l ap pati, yo rele sa per diem. Per diem nan se yon kòb frè yo ba ou pou manje, pou otèl, pou transpò. Kòb sa a, yo te di nan radyo, se 1000 dola, li te ye, se 400 dola ameriken pa jou pandan 4 jou ke nou te pral fè a, fè 1600 dola. Donk se kòb sa a m ap vòlè a, se kòb sa a m pral fè anplèt avè l la. Se kòb sa a m ap mennen mennaj mwen al a Lond avè l la. Donk mwen m panse ke la, c'est un peu excessif, c'est de trop. Il y a des choses qu'on ne saurait accepter, sitou on moun ki fè tout vi l, m ap fè sa nou rele la lutte contre la corruption. Donk, men sa ki vrè e men sa ki pa vrè. Premye bagay yo di, yo di 1 milyon 600 mil goud ki destine pou achte tikè ki pral nan men ajans la, yo di ke senatè Cantave ekri kesti la, administrasyon an li mande l pou l dekese 1,6 milyon goud pou li. Se pa vre, 1,6 milyon goud sa, se kòb yo peye tikè a ki pral nan men ajans la, ke mwen m pa gen okenn rapò avè l. 2, yo di ke se 1000 dola yo peye non pa jou pou ke n al fè vwayaj la kòm per diem. Mwen di ke se pa vre, se 400 dola pa jou yo peye non pou afè per diem. 3, yo di ke senatè Cantave ap vwayaje avèk mennaj li, tout moun wè nan pwofòma a, se avèk yon sèten Chatelier ke m ap vwayaje. Pa gen afè de mennaj. E 4, yo di ke nou te vwayaje, nou t ap vwayaje nan first class. Mwen di se fo, paske nou wè ke nan pwofòma l make klas ekonomi, premium ekonomi. Men moun yo pa li? Yo li yo, men se sa jounalis ba yo. Isit ke y ap pran, yo mastike ba yo. Tankou pa egzanp, gen yon nèg nan Radyo Mega, yon jounalis, ki kòmanse pa G, epi l fini pa C, e jounalis sa di ke senatè Cantave, si w pa sèvi avè m, m ap desèvi avèk ou. Si ou pa degaje w, ou fè woulman avèk mwen, ebyen n ap elimine w. Paske sa nou mastike, nou bay pèp la manje, se li l manje. Donk, si w pa ta renmen ke nou mastike, nou kraze yon bagay bay pèp la manje, konfòme w. Li pa kòmanse pa G, li fini pa H. Eskize mwen, m te di C, li fini pa H. O nivo de Radyo Mega. Donk, ou wè ke se yon moun ki rale revolvè sou ou. Se yon zenglendo ki rale wouzi l, mitrayèt li, pou l wè si ke li tann men ba ou, ou pa ba l anyen, epi li rale wouzi l pou l touye w. Donk, mwen m panse ke se trè movè, nan pratik de près an Ayiti, se trè movè. Sa se yonn. Answit, gen yon jounalis nan Radyo Vizyon 2000, fò m klè sou sa, lè m fin etabli fè yo, m fin eksplike fè yo, pou m montre ke m pa gen anyen a wè avèk 1,6 milyon de goud la, ki di ke jounalis Radyo Vizyon 2000 la, nan Invité du jour, li di ke yo kenbe Kalmira Cantave. Nan kisa yo kenbe Kalmira Cantave la la? Nan dwòg Pòdepè? Nan dwòg Kanperen? Nan mete moun nan direksyon kabotaj? Nan mete moun kòm direktè o nivo de dwàn Okap Ayisyen? Se nan sa w kenbe Cantave la? Li di ke fò on moun ta aprann vòlè, Kalmira Cantave fò l ta aprann vòlè. Men nan kisa m ye? Se 1600 dola sèlman ke mwen menm ki pral vwayaje, m t ap gen kòm per diem. E se mwen ki t ap ogmante sou li pou ke m ka pase on tan de 4 jou nan kad misyon ke m pral fè o nivo de Londres la, ki se enspeksyon dè anbasad. Jounalis la di ke se manti m ap fè lè m di m ap vwayaje, m al a Londres, se on vwayaj fiktif, on vwayaj ki pa reyèl. M ap di c'est un voyage réel. Paske au dire du sénateur Beauplan, mwen pran libète site non l, toutes les ambassades de l'Europe ces deux dernières années ont été inspectées, ont été évaluées, e sa rantre nan sa nou rele fonction régalienne de contrôle ke Sénat genyen. Donk, sauf l'ambassade de Londres qui n'a pas été inspectée, qui n'a pas été évaluée. Étant donné ke komisyon kounye a disfonksyonèl, e ke o nivo de jistis, genyen komisyon nan ki pa t ka fè travay la paske depi ou voye yon gouvèneman ale, pyès minis pa gen dwa dantre nan palman ankò, yo pa gen kontak a komisyon. Mwen menm, nan yon lèt m te ekri 10 avril, 15 avril 2019 bay prezidan an, mwen pran relè a pou komisyon pa ka travay, e m ekri prezidan an, m di prezidan, fòk ou met sekirite nan peyi a. De la menm manyè, pou komisyon dè zafè etranjè, nèspa, ministè dè zafè etranjè la tou, ki gen senatè Beauplan ladan l, ki fè yon gwo travay nan tèt li, mwen di ke etan done komisyon yo disfonksyonèl, mwen menm kounye a m pran relè a kòm prezidan, e m te twouve ke aprè 2 zan Londres pa t enspekte, fò m t al fè enspeksyon anbasad de Londres. D'où le voyage n'était pas fictif, c'est un voyage réel, ce n'est pas un voyage inventé, c'est un voyage réel ke Kalmera Cantave ap reyalize pou ke li kapab kontwole anbasad yo pou l wè èske yo pa genyen yon staff ki twò plitorik, sètadi twòp moun, e si yo pa gen yon staff tou an tèm de kalite ki kab vrèman desèvi ou dimwens sèvi popilasyon an. Voilà les raisons qui m'avaient poussé à faire ce voyage. Donk, m bay tout sa ke yo di ki pa sa yo, e m bay tout sa ki sa yo, pou ke popilasyon an byen konprann, senatè Cantave, se nan konplo ke l pran jodi a, se yon konplo pou yo wè si yo ka destabilize m. E m ap di tou, jounalis Radyo Vizyon 2000 la, m pa nan de menm kategori avè l. Paske lè m fè yon vwayaj li reyèl, men m raple mwen, sou Privert, an 2016, te gen yon vwayaj ki t ap fèt avèk sekretè deta a la fòmasyon pwofesyonèl o Brezil. Ebyen, jounalis sa a, li te anbake apati de fo dosye ke li fè pati de moun k ap vwayaje pou al kouvri evènman. E lè l rive, li abandone sekretè deta Brezil, Brasilia, epi l ale Porto Alegre, l ale Rio de Janeiro, l al moute fim ni an, nèspa, e sesi sou frè Leta. Mwen menm ki se prezidan Sena, ki vwayaje sou frè Leta pou al regle yon bagay evalyasyon enspeksyon diplomatik. E ou menm ki jounalis, ki pa anplwaye Leta, ki deside pou al fè yon travay pa w prive w moute fim ou sou frè Leta, avèk pè diyèm Leta 500 dola pa jou pandan 8 jou, e avèk yon tikè de prè de 800 mil goud ke w peye, ant mwen menm avèk jounalis la, sa k pi kowonpi? Ou ye di mwen sa k kowonpi? Èske mwen menm, kounye a vwayaj mwen pa legal? Mon voyage est légal. Mais le voyage du journaliste n'est pas un voyage légal, se yon vwayaj, m kab di w, rakèt ke li ye, paske li itilize fon Leta, 800 mil goud de tikè apeprè, se 500 dola ameriken pa jou pandan 8 jou, pou ke l al filme fim ni, l al fè montaj fim ni o nivo de Brezil. M te vle klè sou sa, pou m di ke m te vle fè replik sa yo. Le sénateur Cantave n'est pas un corrompu. Tout karyè m, w ap wè ke m fè yon lit kont la corruption. Le sénateur Cantave, c'est quelqu'un de bien. E tout moun ki nan antouraj mwen ka konnen ke Kalmera Cantave se yon moun de byen ke li ye. Senatè Cantave pa gen grenn zanno ka òfèv. En d'autres termes, je n'ai pas de talon d'Achille. Je n'ai pas de tendon d'Achille. Donk, sètadi ke m pa gen pwen fèb nan sans sa a. E m ka bay tout moun vin eksplore, vin odite administrasyon m nan, y ap wè Kalmera Cantave pa antre nan pyès konbin avèk pèsonn moun, paske j'abhorre la corruption, je hais la corruption, je combats toute ma vie la corruption. Se poutèt sa, pandan m te direktè depatmantal o nivo de Latibonit, mwen pran 4 plak donè pandan 4 ane konsekitiv, konsekitiv, excusez-moi, kòm pi gwo direktè depatmantal ki gen nan peyi a, an tèm de jesyon e an tèm d'administrasyon. J'ai passé près de 20 ans de carrière en termes d'administration au niveau de l'État. Donk, pa janm gen moun ki di anyen de mwen. Jodi a, jounalis la ki lonmen non m nan, ki di ke fò m ta pran vòlè a, enben, jounalis sa, se yon jounalis ki gen pwoblèm avèk mwen depi 3 zan. Li te fè difamasyon sou mwen, sou Privert. Mwen te di l ke mwen p ap janm ba l entèvyou. E li te deside, l di ke l ap transfòme an yon kadav politik. L ap fè m tounen yon kadav politik. Mwen di ke, malerezman pou li, Kalmera Cantave gon pase, m gon istwa, m defini tèt mwen deja. On moun pa ka detwi m nan on jounen. E m regrèt sa, paske mes enfants me connaissent, ma famille me connaît, mes collègues médecins me connaissent, yo konnen ke se on moun ki t ap preche sa nou rele la non-corruption, k ap preche l'éthique, la moralité, e non sa jounalis la vle fè kwè a. Gen on tandans maladiv ces jours-ci pou ke moun yo detwi, n'est-ce pas, des moun k ap fè politik e ki rete dans la rectitude, dans l'honnêteté, dans la ligne, n'est-ce pas, de la droiture. E mwen kwè ke tandans sa a fò l disparèt. E m ap di tou, gen yon bagay ki ekstrèmeman enpòtan. Jodi a, mwen deside vwayaje kanmenm. E m ap vwayaje kanmenm. Wi, men lè w deside vwayaje, èske w ap toujou kontinye itilize lajan Leta oubyen w ap vwayaje pou pwòp pa w? Non, non, non. Mwen deside vwayaje e m ap vwayaje ak kòb pa m. Dayè, m gen tikè m nan men m deja. M ta pral a Londres. M pral toujou fè enspeksyon, anfèt, anbasad la a Lond toujou. Sou lajan pa m toujou. M pral fè li, e gen yon asosyasyon tou ki te envite m, ki te di ke l manke jwenn sèvis de la part de anbasad la, m gen pou m rankontre avè l, epi aprè m pral fè enspeksyon, je dirais, de l'ambassade, n'est-ce pas, de d'Haïti à Londres. E aprè kwa, m gen pou m al an Ejip, n'est-ce pas? M gen pou m ale an Izrayèl. M espere, eskize m wi dèske mwen entèwonp ou, paske nou vle ke ou eklèsi, men li t ap bon anpil wi si ou ta fè yon pase Miami tou, paske nou gen anpil pwoblèm wi. M ap pase pa Miami. Yon ti enspeksyon t ap bon pou nou tou wi. M ap pase pa Miami, m ap pase pa Miami, yon lè n ap gen nan fè li, anvan petèt m pati. Wi, sa, e mwen pa Miami. Trè byen. Ann ale. Donk, m pral an Ejip, m pral Izrayèl, m pral regle afè Fondasyon Louis Gabriel avèk inisyativ IDA, Inisyativ Devlòpman Atibonit, pou ke m ka jwenn pwojè pou lakay mwen, pou ke m ka jwenn fason pou m ede moun. moun ki nan malsite, ki nan soufrans, ki gen de difikilte pou m ka ede yo, mwen deside, nèspa, au-delà de Londres, ale an Ejip e an Izrayèl, e m kwè ke li menm prevwa pou n al Turquie e an Grès tou, nèspa, pandan vwayaj la, pou ke nou gen de randevou spesyo, on lon vwayaj. Nou gen de randevou spesyo avèk de moun, de bayè, pou ke nou ka jwenn mwayen pou nou kab ede lakay nou, paske mwen menm, je vis de gloire. M renmen lè moun di Kadmiel Cantave se yon bon moun. M renmen yon moun lè di Kadmiel Cantave se yon nèg ki toujou ap ede moun. Se yon nèg ki konn pwoblèm moun. M renmen di sa. Lè m ap lonje ba yon moun. M sonje, nan sa w ap di a petèt moun ki ka di w ap fè chantaj. M sonje gon yon entèvyou m te fè, ou rele m ou di m James, m vle ede w. Wi, trè byen. Vwala, vwala, la fondasyon. Wi, la fondasyon. La fondasyon. E nou sòm ankò la, dè ke nou genyen pou nou ede. Donk, lè m di je vis de gloire, m pa bezwen kòb. Sa pa enterese m. W ap mouri. Lè w fin mouri, lajan pa ka sèvi w a anyen. Se pa byen ki enterese m. Sa ki enterese m, se fè di byen pou ma kominote. Se sa ki pwen fò mwen. E tout vi m, se sa ke m toujou fè. E m ap kontinye fè l toujou pou le byen de la kominote artibonitienne, pou le byen de la kominote haïtienne. Vwala, donk nou an dirèk avèk Doktè Calmura Cantave, ki se prezidan Sena ayisyen an. Donk nou avèk li k t ap pale nou de vwayaj la. Men, E lajan sa, eske lè w re, ajans sa, eske se ou k rele l? Non, je n'ai aucun contact avec l'agence. Je n'ai aucun contact avec l'agence. Quand par exemple, ou jwenn on vwayaj ki pral fèt, senatè a di ke j'ai une lettre d'invitation pour voyager tel côté. Mwen menm, lè m genyen on envitasyon tou pou m vwayaje a tèl kote, mwen ekri on nòt administrasyon, yo rele l note à la questure. Mwen di questure la, écoutez, nous allons voyager, organisez pour nous le voyage. Mais tout le reste, Se pa nou, o nivo de prezidans la. Se di konbyen l koute, konbyen l pa koute. Non, nou pa konn anyen de sa. N ap tann tikè a. Inikman n ap tann tikè a. 1,6 milyon James ou tande ke yo di ki alwe pou tikè a, se ajans la k ap resevwa l nan men Trezò piblik dirèkteman. Li pa gen pou l tounen vin nan men prezidan, li pa gen pou l ale nan men Sena, li pa gen pou l ale nan men pèsonn moun. Mwen m jis vwayaje. Ke per diem nan sèlman ke y ap ban mwen de men an men, nèspa, ki se 400 dola pa jou, pandan 4 jou, 1600 dola ameriken. Men ki sa k fè moun ap fè tele. Li pa ka, non, men se men otèl lòt bò a o nivo de Londres, se 3, non, non. Leta pa peye otèl? Yo ba w 400 dola ameriken pou otèl, pou nouriti, pou tout bagay sa yo, pou transpò. Dèfwa se ou ki ogmante kòb la pou ke a mwayen pa w. Bon, je vais te dire plus. Mwen menm m klostwofòb. Lè m ap vwayaje, a di ke j'ai peur des espaces fermés. Lè m ap vwayaje, m pa ka vwayaje nan sa nou rele klas ekonomi. Ò, Leta di li menm, li pa ka peye gwo klas afè pou moun, se klas ekonomi li ka peye. Ah, ou pa t ap vwayaje first class? Non! Donk, m tande sou radyo, non, non, se klas ekonomi m t ap vwayaje, e mwen menm sa m fè kounye a la, mwen ap mete rès kòb la sou li, m t ap mete rès kòb la sou li pou ke m ka pran klas afè. Paske depi m pa jwenn ayerasyon, m pa jwenn vantilasyon, mwen vle sifoke anndan avyon an. D'où Leta li menm, li ofri w sèlman, li di, ah, w ap vwayaje, se klas ekonomi, rès la se ou ki pou degaje w. 2, kòm per diem, yo te lontan konn bay 1000 dola lontan, Leta di depi 2 zan, se 400 dola ke l ka bay. On nèg ou akomode w avè l. Men si Leta te di, mezanmi, nan kontèks ke kès li anemye, li pa gen kòb, li te di ke li entèdi tout vwayaj, mwen m t ap konfòme m. Men jiskaprezan m ap pale avè w la, Leta pa janm di ke l entèdi vwayaj. Leta pa janm di ke li pa gen kòb, piga pèsonn vwayaje. Youn nan bagay m vle oditè m yo konprann, vwayaj sa a, se tikè a sèlman. Otèl ou pa ladan l. Non. Manje ou pa ladan l. Leta pa t ap peye pou yo. Non. So se ou ki ta pral peye l. Apati de 400 dola per diem nan yo bay la. Per diem nan yo bay la. O chanm otèl lòt bò sa a, se bagay. Se bagay ki 300, 400 dola. Donk le rès, men menm se ou menm kounye a la ki vwayaje ki pou konplete l. Mwen m te panse Leta dwe w otèl. Non, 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 non. Se 400 dola pa jou pou manje, pou otèl, epi pou transpò. E se nou menm, mwen menm, ki chak fwa m vwayaje pou Leta, ki toujou konplete l. Si pou jounen an m ap depanse 600 dola, lòt 200 se mwen pou mete l. Donk, li valab prèske pou tout lòt senatè yo. Donk, mwen m panse ke lafè de vwayaj la pa ta sipoze tounen yon skandal. M pral di w. Ou konn sa k pase? M pral di w. M gentan pran desizyon m ap vwayaje avèk kòb mwen. E tikè m gentan nan men m deja. E m gentan òganize m pou m vwayaje. Ou wè sa k rive la? Jodi a, nou nan yon Leta ki tèlman atè plat, genyen anpil bagay kòm derapaj ki ka genyen, gon presedan ki kreye, e presedan sa a li trè danjere. Li danjere nan ki sans? Nan sans ke, James, si jodi a, ou rive, ou òganize, ou di w ap òganize yon vwayaj, Ebyen, apati de sa k pase la, w ap wè ke il suffit ke yon moun di, men tèl minis k ap vwayaje, men tèl prezidan k ap vwayaje, men tèl premye minis k ap vwayaje, li pral a Lond oubyen an Chin, o Japon, men tèl senatè k ap vwayaje, men tèl depite, men tèl direktè, men tèl kad k ap vwayaje. Yon moun di sa sèlman, sa w tande a, eskandal, epi tout moun kounye a bay vag. Sa sifi ki sa? Sa sifi ke jodi a, Sa ki fèt la, demen si Dye ve, li kapab vin danjere pou le fonksyònman de Leta, paske demen si Dye ve, li ka vin fè ke chak moun k ap vwayaje, depi yon moun denonse vwayaj la, otomatikman vwayaj kanpe. Alò ke nan fonksyon ou kòm anfèt fonksyonè, oubyen kòm senatè, eksetera, oubyen kòm minis, genyen vwayaj la ki la depi ke Ayiti egziste. Donk se pa mwen Kalmera Kantav ki kreye ribrik vwayaj la, mwen vin jwenn ribrik vwayaj la la, paske yo te twouve l esansyèl. Enben, gon moman done, n ap oblije elimine ribrik vwayaj la, di ke piske yo pa vle nou vwayaje, enben, li pa gen valè ankò. Donk, mwen kwè ke l enpòtan jodi a pou tout moun konprann ke sa k ap fèt la, se yon kanpay de destabilizasyon di prezidan Kalmera Kantav, pou ke Kalmera Kantav, si l al an eleksyon, li pa bon. Mwen regrèt sa, paske je garde ma popularité au niveau de l'Artibonite. Je garde, je dirais, toutes mes valeurs morales, éthiques au niveau de l'Artibonite. Donk, lè yon moun kwè ke w ap fè manti sou mwen, w ap kreye dosye pou mwen, w ap di Kantav se vòlè, alò ke w konn se pa vre, enben kounye a ou panse ou ka atenn mwen, ou pa ka atenn mwen. Paske je n'ai pas de tendon d'Achille. Doktè Kantav, pandan ke w nan Sena a, kisa zòn kote w soti a benefisye de ou? Bon, m ap di yo ke Lartibonit, de manière générale, li benefisye de de zouti ke m fè. Nòmalman, un sénateur est là pou ke li regile, pou l fè sa yo rele lejiferasyon, pou l lejifere, fè de lwa. On senatè la pou l fè kontwòl de legzekitif. On senatè gon twazyèm fonksyon, yo rele sa yon fonksyon jiridiksyonèl. Fonksyon jiridiksyonèl la, se pou ke li ratifye anbasadè, direktè jeneral polis, prezidan konsèy BNC, prezidan konsèy BRH, nèspa, eksetera. Sa se fonksyon jiridiksyonèl li. E li gen yon katriyèm fonksyon, se yon fonksyon de reprezantativite. Sètadi ke ou reprezante popilasyon oprè de peyi a, oprè de egzekitif la. Si gen yon pwoblèm kouran yon kote, ou al nan tèl ministè ki konsène a, ou poze pwoblèm kouran an. Si gen yon lòt pwoblèm yon lòt kote, ou al nan tèl lòt ministè, ou poze pwoblèm depatman w. Menm jan mandan w yo, elektè yo mande pou fè l. Se sa k fè ke gen nèg k ap enkrimine de senatè k ap pase nan ministè. Li nòmal paske yo reprezante la popilasyon oprè, nèspa, de ministè sa yo, paske le ministè se de egzekitif li soti, tout sa k ap egzekite se minis yo ki pou fè l. Donk lè gon pwoblèm yon kote, fòk ou wè minis la, fòk chita avè l pou diskite l, pou di avè l, pou di ekoute, il y a un problème, nèspa, d'eau potable au niveau de Anse Rouge, il est normal que tu interviennes pour résoudre le problème d'eau potable. Il y a un problème d'électricité du côté de Saint-Marc, j'aimerais que tu m'accompagnes au niveau de Saint-Marc pour parler avec la population et pour entendre les doléances de cette population et agir en conséquence. Donc voilà, d'une certaine manière, donk wòl de reprezantativite a. Mwen menm, m ale au-delà de ces quatre rôles, de ces quatre fonctions. Mwen di ke sénateur Cantave, dans les pays du tiers-monde, dans les pays du quart-monde, li pa ka kontante l de fè lwa sèlman, pou l ap fè lwa danse nan tèt moun. Sénateur Cantave pa ka kontante l sèlman de ap kontwole egzekitif. Fò senatè a fè des actions, n'est-ce pas, concrètes au niveau de zòn li pou ke moun yo ka di ke nou te vote Cantave, men li ateri. Enben, se sa k fè ke m vini avèk de zouti. On premye zouti ki rele IDA, Initiative Développement Artibonite. Mwen fè prè de 77 pwojè nan 2 zan. Avèk IDA, mwen fè plas piblik Sen Michèl, m fè 3 zopito, n'est-ce pas, au niveau de Gwo Mòn, au niveau de Mamlad, au niveau de Gonayiv. Mwen ap fè on plas piblik au niveau de Ans Wouj ki kòmanse ki poko fini. M ap konstwi, je dirais, on lekòl pwofesyonèl Vèrèt, n'est-ce pas, pou près de 500 000 dola ameriken, toujou a pati de IDA. M ap fè des constructions d'écoles un peu partout au niveau de Vèrèt. M fè konstriksyon de komisarya un peu partout. Men tout lajan sa yo, nan IDA sèlman, m depanse près de 180 milyon goud ke.